gade videyo an. Pou moun k ap gade nou pou la premyè fwa, nou se Adliza. N ap raple nou ke Adliza Show se yon emisyon ki tradui tout tèks Facebook nou yo an videyo. Men pa pou otan nou vle ouvri kad lan, pafwa n ap gen de envite k ap vin pale nou de kèlke sijè nou panse k ap enterese tout moun. Jodi a nou genyen yon koup, se yon koup a long distans k ap avèk nou sou panèl lan, ki pral pale nou un peu de eksperyans yo e ki pral bay piblik la kèlke konsèy, sitou pou relasyon a long distans yo, nou panse k ap itil. Mèsi, n ap tounen talè. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. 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 Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Bonjou mesye dam, èske nou kapab pale piblik lan kiyès nou ye, ki jan de moun ke nou ye, e kisa k mennen nou sou panèl Adlisa? Bonjour Adlisa. Bonjour à tout abòne paj Adlisa a e a tout moun k ap gade nou jodi an pou la premyè fwa. Non pa m se Kimberley Drahisime. Mwen se yon jesyonè, mwen se yon moun ki trè cool, trè souriyant. M panse rès yo ap vini. Bonjou Adliza, bonjou chak grenn moun k ap swiv show Adliza. Se yon reyèl plezi pou mwen, pou mwen la ansanm avè nou. Non pa m se Estime Jean Max Alix, yon fotograf. Mwen se yon moun ki trè cool, ki gen yon kote serye. Mwen kontan la ansanm avè nou nan show sa. Ok Kimberley e Max, depi kilè nou te rankontre, kòman relasyon an te kòmanse menm? M kapab di w nou rankontre nan an 2016, paske nan peryòd sa, Kimberley te apèn demenaje vin rete bò lakay mwen, e mwen menm tou m te konn wè l, men pa t yon moun kòmsi nou te konn pale, nou te konn pale twò souvan. Li te. Bote a te fè w rive sou li. E pa bote a, e pa bote a anvan ki fè m rive sou li. Paske Kimberley se yon, te gen yon, se te yon dam an swa. A chak fwa m te konn wè l, m t ap di, waw, gade yon bèl dam ki vin ret bò lakay mwen. Men li te zanmi avèk sè m, li te zanmi ak fanmi m. Avèk mwen menm alepòk, m te trè diferan de Kimberley, m te ka di. Ou te yon jan de fème, yon gason fème. M pa t fème. Sof ke sèk mwen avèk sèk Kimberley se te de bagay diferan. Ah, ok. Paske mwen m te toujou nan staff zanmi m, Kimberley se te yon moun ki apa. Se sòti, antre. M te toujou wè, lè m wè fi an, m konn gen de twa zanmi m konn ap di, oh, gade yon bèl dam mesye. M ta renmen pale avèk dam sa. E men m te yon ti jan gen yon ti krentif pou m al abòde fi an. Pou bò kote pa m, li te vrèman diferan. Paske sèt m te abite nan menm zòn nan, men se pa yon moun m te konn wè. M pa t remake l menm, men m te konn tande non an paske li te zanmi ak ti sè m. E mwen tou m te zanmi ak sè l. Donk se sa ki te vin fè nou plis rapwoche. Men, se yon relasyon ki, ke menm mwen menm m pa ka eksplike paske m pa konn kòman nou fè renmen. Men, ki dat menm ke nou renmen, ki lè nou te renmen, epi ki lè nou vin separe, nou vin nan long distans lan menm? Èske nou ka eksplike nou? Wè, nou renmen me 2016. Se nan me 2016. Si m ap sonje dat lan ka 12 me 2016. Se ke nou pral gen anviwon 3 zan la depi ke nou. Wi, anviwon 3 zan depi ke nou ansanm. Me 2016 a nos jours, nou pase de renmen ak maryaj. Men pou nou ale kote nan mitan kesyon an, kote ki dat nou te separe. Nou separe, m p ap janm bliye dat sa a, se yon 17 out 2016. Lè sa w kriye anpil? M pa t kriye. Donk nou renmen an me, epi nou separe an out. Wi, nou renmen an me, nou separe an out. Ou ka konprann me, out, pa gen anpil tan renmen. Anviwon 3, 4 mwa. A bon. Epi ou pral tande, ou pral wè nou pral separe. Se yon separasyon ki te difisil pou mwen, m aksepte. E m si se te difisil pou Kimberly tou. Pa vre cheri? Pou l te aksepte. Bon, separasyon pa janm fasil. Nou vin, men m kapab di konsa, se separasyon an ki vin fè nou konprann ki fòs lanmou nou an, ki sa k gen nan lanmou, e ki konsekans ki gen nan lanmou ak long distans, e kòman lanmou ak long distans ye tou. Men nou konnen viv a distans se pa yon bagay ki vrèman fasil, men kòman nou antann nou, kòman nou viv a distans la menm? Anfèt, M ka di ke li te dur, certes, men gen de abitid, erezman ke nou potko genyen ki te ka gate nou, fè n ap kriye chak jou. Men tout bagay la se te yon defi. Donk, ou se yon jèn fi, ou pa ka nan pase plizyè menaj. Donk, ou kite yon menaj Ayiti, ou oblije reziye w, malgre jan sa ye, pou nou lite, pou nou viv ansanm. E dayè, tout paran te gentan okouran, gen de pa nou te gentan fè nan ti distans sa nou te genyen an. Donk, gen yon angajman ou gentan genyen, ou oblije kenbe malgre tout sa k ta rive sou chemen w. Men abitid lan, nou te twouve l nan nou menm kanmenm. Wi, nou te gen abitid nan nou menm paske au fil du temps n ap pale, n ap ekri, sa yo se des habitudes ki te vin. Pafwa nou nan relasyon, nou pa menm santi nou a distans. Tèlman nou pwòch, nou konn fè yon jounen nan telefòn n ap pale, anyen serye nou p ap di. N ap ekri tout tan, dòmi konn pran nou nan telefòn, anyen serye nou p ap di. Se abitid sa yo ki te vin kenbe relasyon soude e ki kenbe yon konfyans nan mitan nou tou, ki fè nou youn pa janm panche pou ta di bon m ap kraze sa. Se vre ke nou konnen ke nan tout peyi gen lòt bèl ti gason n ap gade, men gon bagay ki rive tou. Bèl ti gason ou wè l, men ou konn sa w kite a. Ou konn kalite moun ou genyen nan men w lan. Se menm jan tou, m pa kwè anpil bèl tifi tou. Wi. E konsa l ye. Bon nou tou lè de. Nou fè de rankont, nou wè moun ki diferan de moun ou avè l lan. Ou gen dwa wè yon moun tou ki gen dwa atire w fizikman. Men ou konnen ke kalite ou gen nan moun ou genyen an, èske ou pral jwenn li ladan l? Èske se yon moun demen si ou pral ere avè l, piske ou gentan gen yon moun nan men w ke w konnen deja? Adlisa Show. Adlisa Show. Adlisa Show. Adlisa Show. Èske sa rive deja nou konn anvi bay vag avèk relasyon an? Sa poko janm rive m on fwa nan vi m, egzistans relasyon nou an, pou m anvi kraze sa. Paske avèk Kimberly, m ta kapab di, se tankou paradi sou tè. Se vre n a distans, men se tankou paradi sou tè. Pou jan nou konekte, jan nou youn pote atansyon ak lòt. M pa konn pou Kimberly li menm, men mwen menm se konsa l ye. Jan nou youn gate lòt, donk sa poko janm pase nan ide w on fwa. Sa poko janm pase nan ide m on fwa. E pou ou Kimberly? Non, sa poko janm pase nan ide m on fwa. Menm jan m sot di l talè a, sèt nou wè de moun, men nou pa wè sa n genyen an. Sa poko janm rive m pou m ta eseye bay vag. Sa konn rive m, m ap kesyone tèt mwen, bon, kote m jwenn li, kote m soti avè l? Men bay vag la, sa poko janm rive. W ap toujou jwenn repons kote w soti avè m nan, kote w jwenn mwen an, paske m se yon kado k sot nan syèl. E ou menm tou, w se yon kado k sot nan syèl pou mwen. Waw! Sa fè cho o kè. Men èske youn nan nou pa janm doute de lòt nan relasyon? Paske nou konnen relasyon a distans se pa yon bagay ki fasil. E relasyon a distans tou, se pa tout moun ki kapab fè l. Paske moun nan kapab Ayiti ou menm ou nan yon lòt peyi ki nan yon lòt peyi. Men sa ka toujou rive ou konn ap kesyone tèt ou, w ap poze kesyon, pou le moman sa moun sa ap fè la, èske li pa avèk staff zanmi l, èske li pa gen lòt moun l ap sòti, men èske kòman nou jere sa? Bon, pou bò kote pa m, sa pa janm rive m ditou. Paske gon baz ou kòmanse yon relasyon, sa ap kenbe relasyon fèm tou. E dayè, dout se yon bagay ki kraze relasyon anpil. Lè w a yon moun w ap plede doute de li, sa vin diminye nan konfyans lan, sa vin met anpil bagay nan tèt ou. Ke ou panse moun nan ap twonpe w, moun nan nan tout bagay, epoutan moun nan gendwa pa nan anyen. Donk, youn nan bagay ki kenbe relasyon an se konfyans. Paske depi youn gen konfyans nan lòt, epi mansonj lan se pa bagay pou n mete. Paske depi ou te gentan bay moun nan yon manti, li kenbe w, li p ap janm fè w konfyans menm jan ankò. E sa ap vin ogmante nivo dout lakay li. Donk, se sa k fè, depi lè nou t ap kòmanse relasyon nou an, nou chita nou pale, nou di men sa nou pa vle, men sa nou vle nan relasyon an. Se baz sa k ap kenbe w pou jous lè w granmoun ki ka fè w gen yon bon relasyon. Kòman nou jere dispit nan relasyon an menm, paske nou konnen nou a long distans, bon nòmalman lè moun, lè koup yo pa a long distans, tout ti diskisyon ou ka wè youn deplase al wè lòt, al lakay lòt, al chita, gen yon tèt a tèt epi kòmsi sa aranje. Men m konnen nou a long distans e m konnen pa gen relasyon ki pa konn gen dispit, donk nou menm a long distans lan kòman nou jere sa? Bon, nan tout relasyon wi gen dispit, men gon fason w ka jere l tou pou evite ke sa pwolonje. Paske etan done ke nou konnen nou a long distans, gen de bagay nou jis evite pou pa gen twòp diskisyon nan mitan nou. Donk, si yon bagay te ka fè gwo pale anpil, nou jis chita, bon cheri ou konn sa w fè m nan pa bon, m pa renmen sa w fè m nan non, fè m tèl bagay, pa fè m li ankò. Donk nou chita, nou pale pou n pa dejenere a bagay la. Paske nou konnen nou deja nan yon relasyon long distans, Epi al pran diskisyon k pral fè de twa jou pa pale avèk tou sa, la pral gon dout ki pral antre, konfyans pral manke, e se sa yo k ap kraze relasyon an. Donk nou eseye jere sa nan fason pa nou. M te ka di tou, diskisyon nan relasyon, li rann relasyon an pi mature. Paske gen kèk bagay ou pral konnen nan moun nan tou, kisa l pa renmen ak kisa l pa renmen. E m te konn tande gen moun mwen te konn ap di m ke de fil cho pa matche. Se on fil cho, on fil frèt. Sa vle di lè Kim ta gon bagay ki pa fè l, ki pa mache, li di ah tèl bagay pa mache, mwen menm si l di m li, si l di m li, m santi jan l di m li an, m santi ke l fache dèyè sa l di an, mwen menm de kote pa m, m just bay kèlke minit, kèlke zè tou pou tan, pou tansyon an, sa k te fè l moute a, moute a, desann, epi m bay eksplikasyon ki nòmal lan, paske relasyon se Dyalòg, respè, konfyans. Depi pa gen dyalòg, pa gen respè, pa gen konfyans, pa gen relasyon. Pa gen relasyon. E depi sa pa matche tou, ap gen dispit. Men si toutotan n ap dyaloge, n ap toujou konnen konjwen nou, moun ki ansanm avè nou, kijan l ye. Men kisa l ka fè, men kisa l pa ka fè. E si sa ta rive pa malè tou, ta gen yon erè k pase, ap toujou gen posiblite pou nou repati a zewo de erè a la, paske erè se domèn nou antanke moun, men si nou se moun nou pa ka pa fè erè, e chak erè nou fè, nou sipoze pase chifon sou erè nou fè a pou nou avanse. Nou sot eksplike kòman nou te rankontre e aprè sa nou te vin di ke nou Berley te vin fè yon deplase, li pa t la. Men, avan maryaj lan, se kòman sa te ye e aprè maryaj lan tou kòman sa te ye? Paske nou konnen avan maryaj la se gen yon vi, aprè maryaj lan gen yon lòt vi ankò. Men kòman nou jere sa menm avan maryaj lan e aprè maryaj lan? Ou konnen, m te kapab di, lè ou fèk renmen, yo toujou di depi lanmou an fèk kòmanse tankou de ti pijon. Sa vle di, nou fèk renmen, Berley p ap pase yon moman san pa tande m, m p ap pase yon moman san pa tande l. Lè l vin deplase tou, malgre distans, nou toujou kenbe menm abitid la, nou pale, nou pale regilyèman, maten, midi, swa. Avan maryaj la, lanmou nou se te tankou de ti pijon. E aprè maryaj la ankò, lanmou nou vin plis tankou de ti pijon. Wi, gen distans. Inyon an vin fè nou vin plis alèz toujou. Inyon an fè nou plis alèz. Epi, nou vin plis mature tou nan relasyon nou paske nou pase de yon etap a yon etap. Sa vle di ke nou nan premye etap nou te ye a, ki se te renmen, sa vle di. Gen anpil bagay ke w pa t ka fè vrèman, men kounye a lè w vin marye ou vin plis jwenn posiblite pou w kapab fè yo. Se sa w vle di? Wi, ann di l konsa. Men kounye a lè w vin marye tou, vin gen yon sètèn nòm, prensip ki vin genyen tou. Sa vle di ou vin konnen ke kounye a ou marye, gen kèk bagay ou pa ka fè, ou marye tou, gen kèk bagay ou kapab fè. E tout bagay sa yo, men m ka di l konsa paske, cheri, èske lè nou te renmen ak lè nou marye, gon chanjman k fèt nan relasyon nou an? M pa vrèman wè yon diferans antre anvan n te marye e aprè nou marye. Poukisa? Paske, jan m te di l avan an, gon baz pou kenbe nan relasyon lan. Donk, imajine w, si lè de moun renmen, antre yo yo egoyis, lè yo marye pa gen anyen pou fè yo pataje anyen. Paske yo te gentan kòmanse an egoyis. Donk, depi lè nou fèk renmen, nou te gentan prèske ouvè a tout bagay ki pa deranje Bondye anfèt. Paske nou se de kretyen dabò. Nou te ouvè, nou te gon baz nan relasyon nou an. Men sa m ka di ki chanje, se ke lè w renmen an, ou konnen ke ou depann de tèt ou, ou ka fè nenpòt bagay, men lè w vin marye an se yon bagay ki diferan. Ke ou pa ka fè tout bagay. Gen de bagay anvan w fè l, ou oblije kontakte mari w pou w di l, cheri, èske nou ka fè sa? Kounye a, se pa kesyon de mwen menm, se nou nan tout bagay yo. Se sa ki chanje. E sa tou ede nou vin pi soude. Paske ou konnen ke tout sa n ap antreprann, nou fè l a nou de an. Pe enpòt li te yon bagay pèsonèl pou mwen menm, paske kounye a, vin pa gen bagay pèsonèl. Depi w marye, ou pa nan bagay pèsonèl. Tout bagay se nou k ap jere l. M ka konprann ke gen de, ou ka di gen de ti sekrè ou gen dwa genyen paske nou konnen ke nou se imen. Gen de bagay m p ap ka pataje vrèman. Men a 80 pousan, se nou k ap jere yon relasyon. Nou jere difikilte nou rankontre anndan relasyon an. Èske m kapab di nou te nou rankontre difikilte anndan relasyon nou an? Pa rete kwè nou jwenn difikilte nan relasyon nou an. Konn gen kèk ti sousi ki pa pase o moman ke nou ta gen nou nan relasyon nou an. Wi, paske nou konnen dan avèk lang pa janm mòde. Men nou pa konsidere l kòm difikilte. Paske jiska prezan m ka di avèk lèd Bondye, nou pa janm gen okenn anyen ki pou ta fè nou regrèt nou te ansanm. M kapab di avèk èd Bondye, nou simonte tout sa n te ka konsidere kòm difikilte nan relasyon nou an. E n di Bondye mèsi tou pou sa, paske li pèmèt ke nou viv yon relasyon, malgre a distans, men ki toujou rete ann amoni, ki toujou ki kenbe menm anplè lan, menm vigè, menm gou, menm lanmou ki te kòmanse l lan. Waw! Kisa ki atire nou youn lakay lòt, epi èske nou ka di pandan nou ansanm lan ke nou reyisi relasyon an? Atirans youn lakay lòt la se yon bagay m pap di l konplike paske premye sa k t atire m lakay li se sans de l'humour li. Li se yon moun ki vrèman cool, ki depi w bò kote l ou pa ka pa ri. Men se yon moun tou ki gen krent pou Bondye. Lè m pale de krent pou Bondye, gen anpil moun ki te toujou di m, oh bon l pa t legliz, kòman l fè gen krent pou Bondye? No, ou pa oblije legliz pou gen krent pou Bondye. Gen de aksyon w ap fè, gen de aksyon w ap evite tou, se paske ou gen respè pou Bondye, malgre w pa legliz, ki fè ou evite fè yo. Donk, lè l vin antre legliz ankò, se moun ki toujou ap apwoche w de Bondye, li toujou vle pale de Bondye. Donk, depi w jwenn yon moun ki gen krent pou Bondye, tout rès yo ap vin aprè. L ap respekte w, paske depi l respekte Bondye, l ap respekte w. Wi, pou pa fè w kriye, li p ap fè yo paske l konnen y ap blese w. Men premye respè l ap genyen an se pou Bondye. Donk, imedyatman ke li gen respè pou Bondye, li p ap fè de seri de bagay pou l pa blese Bondye, ou menm tou, ou p ap blese, sa se vrè. Pou reyisit lan, m pa ka di nou reyisi. Sa k fè m p ap di sa, se pa paske relasyon nou pa byen fonde, se pa paske nou youn pa renmen lòt, no. Men piske nou nan relasyon a distans, nou poko viv nan kay, donk gen de bagay se lè w viv nan kay a moun nan vre, gen de bagay w ap konnen. Donk, jiskaprezan, n ap lite. Men avèk lèd Bondye, nou gen pou n reyisi. Kimberly se yon, jan m te di nou, li se yon moun ki mature. Ke dabitid la, alepòk, lè l ap pase bò lakay mwen, lè l ap pase bò lakay mwen, se tout, m wè se yon dam k ap pase. E kòm kay nou te pwòch, lè m lakay mwen m ap gade l lakay, m ap gade lakay li, te di li se dam a ki jwe tout, ki jwe wòl mètrès mezon an. Sa vle di, lè m wè, m di, wow, gad yon dam. Kòman m pral fè m apwoche dam sa? E avèk krentif ki te genyen, m te ka di lèd Bondye tou, mwen rive apwoche dam sa ke m te swete apwoche a. E nou vin ansanm nan pataje ide, nou pataje ide nou, nou vin smatche, se youn nan fòs ki te vin fè nou vin gen fòs, vin gen vi nan relasyon nou an. E chans mwen genyen, Kimberly se yon fi ki gen krentif pou Bondye. Se yon moun ki te, se yon moun legliz. Se vre, gen anpil moun ki legliz ki nan move zafè deyò a, men jiskaprezan, li menm, antanke yon moun ki legliz, li poko janm ban m ankenn siy de feblès peche mond sa. Se sa m te ka di. Èske nou reyisi nan relasyon nou an? Jan Kimberly sot di, nou pa ka jije ke nou reyisi nan relasyon nou an. Paske nou a distans. E distans lan, alèd de teknoloji, nou pale souvan, e nou konn fè ti video call nou, sa ede nou pou nou rete plis konekte. Men se lè nou ap viv ansanm nan kay, lè nou ansanm vre, nou gon kèk ane ansanm, lè n ap viv 50 an maryaj nou, sa n kapab di, nou reyisi. Ak 50 an maryaj, pitit nou ap grandi, n ap gade pitit nou k ap la, k ap vin fete ansanm avè nou, n ap di avèk lèd Bondye ke nou reyisi. Kòm nou konnen lè de moun ap viv, toujou gen jalouzi, epi sitou relasyon nou pa menm kote, nou distans, èske nou pa gen moun ki konn rayi nou oubyen ki egri de nou menm jan ke yo wè nou ap viv, tankou lè madanm ou antre vin wè w tou, moun pa ta santi yo jennen pou yo wè jan ou toujou ye avèk madanm ou, èske pa gen jalouzi ki konn parèt bò kote zanmi nou oubyen fanmi nou nan relasyon nou? Bon, pou kesyon jalouzi an, donk nou pa nan kè moun yo, nou pa ka di si yo jalou e nou pa fè fo temwanyaj tou. Men an se ki a trè pou moun fè yon jès devan nou, pou ta di se jalouzi l ye oubyen di yon pawòl devan nou, nou poko ankò dwa sa. Men nou konnen ke depi w ap viv a imen, ap toujou gen jalou. Donk nou pa nye sa. Men nou pa pral pwente le dwa sou yon moun ki te fè yon reyaksyon oubyen ki te di yon bagay pou n di li se jalouzi ki fè l fè sa. Paske li poko rive sou nou pou n ta wè ke se yon sòt de jalouzi nan lavi. Epi m kapab di, sèk nou an, se sèk zanmi nou yo, e fanmi li, tankou fanmi li ye pou nou. Èdi pa gen jalouzi nan mitan nou, paske nou viv tankou fanmi. Nou viv tankou fanmi. Se, nou pa fanmi de san, men nou fanmi de kè. Nou fanmi de kè, jodi an. Èdi ke sèk zanmi nou yo, jan Kimberly di an, nou pa konn kè lòt moun non. Pou n ta di, bon, entèl, tèl moun, tèl moun jalou de nou. E nan sèk nou yo tou, moun nou kotwaye chak jou yo, yo pa moutre nou. Paske nou konnen ke jalouzi epi pale anpil se sa pou toujou kraze relasyon long distans yo, paske depi ke w nan long distans, ou toujou gen yon zanmi ki vin di w, ki ka di w, Kimi, ou konnen Berley, Max ap fè sesi, Max, ou konnen Kimi. Men pafwa, relasyon distans lan, sa konn pouse akoz vin gen twòp jalouzi epi pote, vwala. Sa konn rive vin gen dout, mank de konfyans nan relasyon. Se sa k fè ke nou mande èske pa gen jalouzi vrèman, menm avan nou te marye, aprè nou fin marye, tout sa yo, paske nou konnen gen anpil moun, menm si ke yo pa jwenn anyen pou yo di wi, men yo toujou ap kreye pwoblèm depi long distans lan, toujou gen jalouzi, paske nou konnen se bagay sa yo k kraze anpil relasyon long distans, moun ki egri de relasyon, ki pote pawòl ale jis pou kraze relasyon. Pote pawòl ale an. Anfèt, ban m kòmanse. Lè gon liy nou bezwen swiv, ou oblije oryante w avèk, ou limite antouraj ou. Paske gon bagay ou bezwen fè, ou pa ka pran tout moun met sou wout ou. Gon kalite de moun ou wè ke w ka avanse avèk yo. Se vre ou te gen dwa gen de zanmi, anpil zanmi, men gen yon matirite ke w vin genyen, ou oblije limite nan zanmi w yo, ou laye l, ou chwazi sa k bon yo, epi sa k pa bon yo, ou rejte yo. Donk se de mèm pou nou menm. Paske nou gon staff zanmi ki pa anpil, men ki close antre nou. Ke nou ka konte sou sa. Wi, ke m ka konte sou li. M konnen si m pa la, m gen zanmi m ki ka jere l tankou m te la. Se pa ke l pral fè tout bagay la pou li. Ah, ok, m tande jere l la, fò nou konnen oh. Non, non, non. Se pa jere. Mas gentan kontan, li konnen jere l tou. Se pa sa. Jere, jere nan, jere nan. Jere an kòm nou se yon moun ki toujou ka ba w konsèy, si w tande moral ou ba, egzakteman. Yeah, ki ka jere l konsa. Egzakteman. Donk, se sa k fè nou limite e kad nou, nou limite amitye nou. Donk, si nou wè yon moun bò kote nou ki jalou de yon lòt moun, nou pa ka pran l mete l bò kote nou. Se menm jan lè nou pa la, li pral pale mal de yon lòt moun avèk nou tou, bagay, se sa. Se sa k fè nou limite nou antre nou. Nou pa nan moun ki renmen pote m ale tou. Kesyon pote ale an sa, dayè, Nou pa bay bon de tanperaman m, tanperaman m tou, nou pa bay bon pou sa. Gen anpil moun konn ap di, yo konn wè la zanmi m, yo di konsa, oh pou sa w konnen si gason sa konsa, oh m pral di sa. Men yo konnen p ap ka rive sou mwen pou yo vin di m sa, paske m pa pran pawòl la bon pou sa. E dayè depi lè mwen avè l, poko janm gon moun ki vin kote m pou ta di, Kim, Max fè tèl bagay, tèl bagay. No. Jan m je, dayè. Fò di tou, m pa bay moun posiblite tou pou vin di Kim, Max fè tèl bagay. M pa ka konnen. E dayè tou, m ap toujou di yon moun, ou vin di m, m ap di l sa wi. Egzakteman. Si moun nan. Si m pa ka di l sa pou m se non, pou m di se ou ki te di l sa, ou pa bezwen. Sa se yon tripotay li ye. Etan done ke nou konnen ke nou a distans, donk lè youn anvi wè lòt, lè youn vle kole bò lòt, pale avèk lòt, donk kijan nou jere sa? A distans nou an, m kapab di se yon fado, an menm tan tou se yon fòs. Yon fado paske ou ka konprann, ou renmen yon moun, ou renmen moun nan, ou pa ka gen moun nan pre w, lè w anvi ba l yon kalen, lè w anvi, lè w anvi, gen seri de sansasyon, Lè w anvi fè ti mòde l. Gen seri de sansasyon fò ki lakay ou, lè w anvi pataje yo ak moun nan, moun nan pa prezan nan moman an pou w pataje ansanm avè l, sa se yon fado. Men sa menm di l se yon fòs tou. Se yon relasyon ki kapab fè m, li fè m konnen ki tip de gason ke m ye. E malgre Kimberly a distans, li fè m konnen ki fanm mwen gen nan men mwen. Lè nou youn anvi, lè mwen anvi wè l, m gentan konnen ke m a distans, nou pa ka fòse, nou pran sa n, sa n jwenn nan, ki se telefòn nou, ki se pale, pafwa nou fè ti video call, nou ka fè jounen an sou video call, oubyen fè jounen an n ap pale. Lè li menm tou pafwa tou ka okipe li nan travay li, li menm. li toujou pran yon ti tan pou l ban m yon ti tèks. Mwen menm tou, si pandan jounen an tou, m gon bagay m ap fè, m pran yon ti tan tou m ba l yon ti tèks. Epi, lè moman sa rive pou nou ka wè, epi lè fini l antre pou l wè m. Se youn, m panse ke se sa sèlman ki enkonvenyan nan relasyon a distans lan. Se paske lè w a yon moun pou w wè moun nan, pou w santi moun nan bò kote w, prezans moun nan fizikman, pou moun nan bò kote w, lè w bezwen santi yon ti chalè kò, yow, sa yo difisil anpil. Men avèk lèd Bondye, m kapab di. W ap pran chalè kò pou tout lè. Lè nou youn manke lòt, menm jan Beb sot di l, tout sa nou genyen se telefòn nan. Nou pale, nou ekri, nou fè kòl videyo. Men anpil fwa tou, gen bagay se sikolojik yo ye. Plis w ap panse avèk yo, se plis kò a ap reyaji avèk yo. Donk, gen de bagay, lè youn anvi pran chalè kò lòt la, lè youn anvi kole sou lòt, bagay sa yo, plis w ap panse avèk yo, se plis y ap domine w tou. Donk, m konn evite. Pafwa w chache yon lòt bagay pou w fè, ou gade si w ka pran yon liv ou li ki pa menm gen rapò ak sa. Pafwa w konn menm ap evite gade fim womantik ki pou pa leve chalè w. Donk lè sa a menm, pafwa fò w priye tou, paske lapriyè se youn nan bagay ki kenbe relasyon an long distans lan soude, e se youn nan bagay tou k ap ede w pou moun w avè l lan pou w pa twonpe l, pou w te ka toujou bon zye sou li e pou w ka toujou siveye tèt ou tou lè w anvi fè yon bagay ki mal. M panse ke lapriyè avèk plis pa panse a sa, chache lespri w, degaje lespri w pou w fè lòt bagay, se bagay k ap ede anpil nan relasyon an lè prezans, lè chalè kò w manke chalè kò w. Gen Jezi nan lavi w, ou pral gen Jezi nan relasyon w lan, w ap konnen ke moun w ap ansanm avè l lan, ou p ap ba l manti, ou p ap fè l fache, w ap renmen l jan w sipoze renmen l, jan w renmen tèt ou, w ap ba l lanmou ke ou vle jwenn lakay li an. W ap respekte l. Ou p ap fè de choz ki ap fè li menm mal kote l ye a. Paske, peu importe les conditions, menm si moun nan pa pou ou, depi w fè yon bagay ki mal, l ap rive sou li kanmenm. Verite pa kache. Verite pa ka kache. E il suffit ke ou menm bò kote pa w, ou fè tout sa ki nesesè pou w kenbe relasyon w lan, pou w gade relasyon w lan, malgre distans, pou w gade l. Paske fòk, si w konn kote w sòti nan relasyon w lan, si w konn ki kote w vle rive nan relasyon w lan, distans pa ka kraze relasyon w lan. Distans pa ka fè de moun ki renmen tout bon vre pa ret renmen. Nou konn tande yo di kòmsi lanmou pa janbe dlo, donk sa li pa manifeste pou nou. Lanmou pa janbe dlo, m pa konnen si sa yo te konn di sa lontan, nou menm nou chanje l, lanmou pa. Nou pwouve vrèman ke lanmou janbe dlo pou nou menm. Nou menm, jan m ap gade la, jan m ap swiv lanmou pa nou an, li mèt te janbe dlo, li mèt te janbe fwontyè avèk lèd Jezi, m te ka di sa, lanmou nou ap toujou rete entak. Paske lanmou nou an, se sa nou gen nan kè nou an pou youn pou lòt la. Se sa nou ap viv la. Se sa nou vle relasyon nou vin genyen an. Se li. Se konsa m ka, se konsa m konprann relasyon long distans. Se konsa mwen menm bò kote pa m m simonte l, m simonte l. E konsa m ap kontinye simonte l. E si gon moun ki nan relasyon long distans, m ka konseye l, pa kout, pa nan yo di, pa vin kout, pa koute moun. On moun ki, li mèt se te fanmi w, ki vin di w men sa mennaj ou an fè, di l, oh ben ok mèsi bokou. Di l ok mèsi bokou. Pa al kouri sou sa yo vin di w lan. Pou al aji sou emosyon, pou al di yon bagay dwòl ak moun nan, pou fè l fache. Tande sa yo di w lan, panse l. E si w konn moun ou ansanm avè l lan, ou konn sa l ka fè ak sa l pa ka fè, w ap wè si sa yo vin di w lan si se verite e si se pa verite. E si sa ta, ou ta, nan ou menm tou sa santi l, ou ta santi l verite, jis rele moun nan. Ou fè yon dyalòg avè l. Pezibleman di moun nan, men tèl bagay m aprann, èske sa yo di m nan se sa l ye vre? E m si e sèten ke moun nan tou si l renmen w li p ap ba w manti. Si moun nan tou si l renmen w tou l bezwen w, Li wè demen l ansanm avè w. Li p ap nan kenn kachotri ansanm avè w. L ap ba w verite a jan l ye a. Se vre yo toujou di verite, la vérité blesse. Men, Pito ou nan bò verite a, ou konnen ke w ka soufri, men aprè sa w ka geri, olye ke se pi devan ke w vin aprann verite a, sa ka vin kraze relasyon nou. Paske nou konnen tou, relasyon a distans mande anpil matirite. E si ke w pa gen matirite, ou pa ka jere relasyon a distans vrèman. Anfèt, e pa sèl relasyon a distans. Depi w pa gen matirite, ou pa ka renmen. Menm si w te bò kote moun nan, gen yon nivo de matirite pou w genyen pou w kenbe relasyon an. Paske gen renmen, gen kenbe relasyon. M ka renmen yon moun, epi nou tout, nou chak nan afè nou, nou renmen, nou pote non renmen. Men viv a yon moun, kenbe yon relasyon pou l rete soude, sa yo se bagay ki mande anpil matirite, ki mande pou moun nan reflechi anpil pou youn konn lòt, pou youn ede lòt avanse. Donk, konsèy mwen m te ka bay yon moun, se pa sèlman nan relasyon a distans. Paske pou w gen relasyon a distans lan, fòk ou te gen yon bon relasyon avan. Paske de moun ki renmen, ki pa k ap viv menm kote, ki pa soude, ki pa gen bon relasyon, p ap janm ka nan relasyon a distans. E menm si de moun yo ta renmen, yo viv menm kote, depi yo pa gen bon relasyon ki soude, li pa pral lwen. Wi, paske te gen yon pòs Adlisa te ekri, gen moun ki konn ansanm, moun sa yo plis nan relasyon long distans, paske si de moun ap viv sou menm kote, epi youn pa gen tan pou lòt, youn pa vrèman bay lòt tout cham vrèman, paske ou ka wè de moun ki long distans, jan ke nou sot pale pandan tout emisyon an, nou santi ke e tankou pa gen long distans nan mitan nou vrèman, parapò gen moun ou konn wè ki la Ayiti, yo wè chak jou, e poutan yo abite nan menm zòn, epi nan menm zòn, epi yo a long distans vrèman. Men nou panse ke jan m toujou ap di tout moun, fòk ke nou mete Bondye nan relasyon an, jan Max sot di l lan, epi fòk gen konfyans, senserite, epi pa dwe gen manti nan relasyon. Si ke ou konstwi relasyon sou manti, ou konnen pi devan relasyon sa pa gen okenn kote ke l ap rive. E dayè, nan tout relasyon fòk gen yon objektif tou. Si w pa gen yon objektif pou relasyon w lan, ou poko al pyès kote. M te gen dwa, moun nan te gen dwa an Afrik, mwen menm mwen jis an Ostrali. An Ostrali ki ta pi lwen. Depi w konnen, nou te mèt pa pale. Nou te, paske gen anpil moun ki nan relasyon lè teknoloji potko avanse ki pa pale, epi ki rete youn tann lòt, epi, yeah. Gen yon jan w bati relasyon w lan, menm si m ap pati, nou fè yon ve. Nou youn kenbe pwomès lòt youn fè lòt la. Epi nou avanse. M konnen m gen yon objektif, m gen yon moun k ap tann mwen. Sa m vin fè isit, se pa rete m vin rete. M vin isit, m vin chèche lavi. M konnen ke m gon moun k ap tann mwen, m oblije retounen al jwenn moun sa. Moun sa tou k ap tann ou an konnen ke li gon moun ki vwayaje, nou te fè yon pwomès, nou di ke nou p ap kite, nou youn ap rete soude pou n tann lòt. M pa oblije pale avè l. M pa, sa pa vle di, m pa oblije doute de li tou. E menm si m ta, li ta fè yon lòt. Dayè moun nan se gason li ye. Si nou pa pale, gen plis chans pou l tonbe. Men konnen ke ou gon moun k ap ret tann ou. Se sa ki enpòtan, ke lè l tounen, yes, l ap jwenn ou, menm si w te gen yon ti komè akote, sa m pa voye moun al fè non. Men konnen ke. Men se sa k toujou kraze relasyon. Bagay pandan moun nan long distans lan, li toujou ap doute, èske moun sa pa gon moun sou mwen? Èske moun sa p ap twonpe m? Men se sa k toujou. Anben, anpil fwa, relasyon a distans kraze, se plis dout lan, mank de konfyans. Se pa dyalòg vre. Dyalòg lan, moun yo gen dwa ap pale chak jou epi yo pa janm soude antre yo. Paske nan tèt mwen, m ap pale avè l, men èske sa l di m nan se vre? Èske se vre? Ou konn sa m konprann tou, m konprann? Moun ki doute anpil yo se moun ki pa fè tèt yo konfyans. Depi w pa fè tèt ou konfyans, w ap L ap difisil pou fè difisil pou fè moun ki ansanm avè w la konfyans. Sa fè m ka toujou, konsèy m ka toujou, m toujou pote ba yon moun, fè tèt ou plis konfyans, di men sa m vo. Men sa m ka fè, men sa m ka fè nan relasyon m nan, men kisa m ap, mwen. Men sa w atann de moun nan, men sa w atann de relasyon. Men non, m pa di sa m atann de moun nan, sa m atann de tèt mwen. E sa m atann de tèt mwen an, l ap, li pral vini pou, li pral vini pou relasyon m nan tou. Paske si mwen di bon, mwen menm, mwen avèk Kimberley, m ap ret nan wòl mwen, mwen pral pase pa tcheke lòt fi pasi pala, mwen konnen ke se ma Kimberley, mwen gen sa pou m fè nan relasyon m nan, m ap just fè l pou tèt mwen. La kounye a m fè l pou tèt mwen. M pa bezwen di, èske Kimberley ap fè l tou? Mwen m fè l pou tèt mwen. E tou natirèlman, tou natirèlman, sa m fè pou tèt mwen an, l ap tounen. Paske gon bagay ki rele, gon bagay ki rele Lwa de kama. Lwa de kama. E di, sa w fè a, li ou fè byen, l ap tounen, l ap tounen lakay ou tou natirèlman. Ou fè mal tou, l ap tounen lakay ou tou natirèlman. Se pa anyen ki mal si ou nan relasyon ak yon moun tou. Moun nan twonpe w, atò a di si moun nan twonpe w, moun nan fè sa kè l di l fè a. Toujou koute kè nou nan sa n ap fè a. Toujou koute kè. Si kè w di w fè moun ou di w renmen an tout bon vre a soufri, fè l soufri. Men raple w ke sou kè w, ou te gen yon moun ou te renmen, ou ta di w te renmen, ou fè l soufri. Vwala. E atann ke ou pral gon moun ki pral vin fè w soufri tou. Ah wè, sa pa janm mache san li. Nou jwenn anpil relasyon long distans e sa se yon egzanp li ye pou nou menm. Nou konnen gen anpil moun ki sou paj lan ki gen relasyon long distans e gen anpil moun k ap gad videyo sa tou ki gen relasyon long distans. Nou swete ke nou chak pran sa ke koup lan di an la trè o serye e erè ki te konn pase nan mitan nou yo, nou korije yo e pi devan nou konnen ke n ap gen yon pi bèl relasyon santimantal e relasyon nou ap pi soude. E nou pa konnen si nou gon dènye mo ke nou vle di avan ke nou ale. Avan ke nou ale. Dènye mo m vle di se ke konfyans. Se sa ki enpòtan nan relasyon. Konfyans, respè. Pe enpòt li te long distans, li pa t long distans, toujou fè moun ou renmen avè l lan konfyans e respekte moun nan. E konnen ke relasyon pa jere a 3 ni a 4. Relasyon se 2 moun ki jere l. Menm si yon lòt moun ta vin di w bagay, rele mennaj ou chita, pale avè l, diskite tout sa n ap diskite antre nou. Moun pa bezwen konnen. Gen bagay w ap fè tou, se nou 2 a k konnen l. Lè nou fin fè l, lè sa lòt moun ap konnen. Konnen ke relasyon pa yon bagay ki fasil. Men si w gen volonte, w gen detèminasyon, pa gen anyen ki enposib. Se konsèy pa m pou tout moun k ap swiv. M ajoute sou sa Kimberly di lan, konfyans, respè, avèk sa, mete 2 je nou, toujou rete sou 2 je nou. Paske gen konn gen kèk bagay k ap travèse nan relasyon an, kèk bagay ki kapab difisil, ou santi difisil pou just mete 2 je nou atè. Jan m te di, se 3 choz, se Jezi, Jezi, Jezi an. Donk, mete Jezi nan relasyon nou plis. Plis nou met Jezi nan relasyon nou an, se plis n ap n ap ekate nou de lòt, de difikilte yo. E depi lè n ekate de difikilte nou, relasyon nou swete an, rèv lan, lanmou, relasyon nou bezwen an, n ap genyen l. E m si e sèten ke, tankou jodi, jounen jodi an, l ap kapab plas ou menm tou k ap vin la nan show Adliza a pou vin pale de relasyon w lan, men kòman l te ye, men kòman l ye, e avèk konsèy pa nou, konsèy pa Adliza, konsèy pa lòt moun tou, men kòman n ap viv relasyon nou an jounen jodi an. Nou remèsye koup la ki te deside pataje ti eksperyans yo ansanm avèk nou e nou panse ke eksperyans sa yo, konsèy yo pote ap itil anpil anpil koup, non sèlman ki a distans e koup k ap viv de prè. Ou menm k ap gade videyo an, pa bliye si w pako abòne avèk chanèl YouTube lan, fè sa. E si w deja fè sa, envite tout zanmi w abòne avèk chanèl YouTube lan. Nou se Adlissa, nou se nou. Adlissa Show, Adlissa Show, Adlissa Show. Adlissa Show, Adlissa Show.